Etazini depòte yon lòt Ayisyen. Men fwa sa a, bon, istwa sa a vrèman konplike e vrèman tris alafwa. So, nou pral moutre w videyo pou plis detay paske lè misye ap pale, paske misye pa pale kreyòl, e tout sa l ap di yo se dlo nan je, se vrèman tris e misye twouve l nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Ann al tande plis detay. Ok, jan ke n ap gade la a, misye se yon Ayisyen. Men misye ta sanble pati li kite peyi a depi l tou piti. Manman l oubyen papa l antre ansanm avèk li Etazini. Ebyen, nou pa konn kisa misye fè lòt bò a. Ebyen, Etazini deside depòte misye ann Ayiti. Ebyen, misye menm, li mete ajenou nan lakou èpòt la. Misye pa vle moute machin pou y ale ansanm avèk li. Misye vle se nan avyon pou l tounen, rantre, pou l kapab tounen Etazini, paske li menm, daprè sa misye ap di, paske misye se anglè l pale, misye pa pale kreyòl. Ebyen, daprè sa misye ap pale, misye di li menm, li pa fèt ann Ayiti, li pa gen moun ann Ayiti, li pa konnen pyès moun ann Ayiti. Misye pa vle ale, tout di moun yo ap di l ann ale nan machin nan pou y al ansanm avèk li, misye pa vle. Misye li menm, li vle se nan avyon an, avyon ki te mennen l lan vini, se ladan pou l retounen ale Etazini. Sa vle di, men kòman bagay la ye. Si misye te fèt nan peyi Etazini, mwen pa kwè ke Etazini t ap depòte l. Paske depi w fèt nan peyi sa a, otomatikman, w ap pran nasyonalite a. Franchman, se bagay ki vrèman rèd lè yo depòte w nan yon peyi ke ou pa menm pale lang peyi a, ou pa menm abitye ak anyen, franchman, ou vin soti ke ou se yon moun ki vrèman konplètman pèdi. So, nan sitiyasyon misye twouve l la, li vrèman difisil.